Hello, welcome to the channel. My name is Magda Marcelin and today is a pleasure for me to be here with you. I would like to welcome my new and old subscriber. It is such a wonderful time to be able to reach out to you every Tuesday and to bring you these videos. I hope that you're enjoying them. I hope that you are sharing them with your loved ones, with your friends. And so today I'm gonna present the cup that I'm gonna drink the tea from, and then we're gonna have a little chat. So I have this cup here. This is a picture of a lady from my job, and she's 73 years old. Her name is Rose. She was 73 years old when she made this cup. So, what do I have to say about it? You know, sometimes in life we have to create memory. Not sometimes, all the time. Create memories because when you get older, you will think about those wonderful memories. I know in life we have our ups and downs. We have days that are just horrible, and then we have days that are wonderful. So let me speak Creole. Byenveni nan chanèl la, non mwen se Magda Marcelin. Jodi a se yon plezi pou m rantre lakay ou. Mwen toujou kontan rantre lakay ou chak kou nou gen okazyon pou nou fè videyo le madi kote mwen kapab prezante nou videyo sa yo. M espere ke w renmen videyo yo e w pataje yo avèk zanmi w, avèk fanmi w. Epi si w ap gade toujou, pa bliye peze bouton like la pou sè nou. Jodi a nou pral pale de kreye memwa. Kòman w ka kreye memwa? E m te vle prezante nou kòp sa. Kòp sa, se yon pèsonaj ke m travay avèk li. Li gen 73 an. Li te gen 73 an lè l te fè m fè kòp sa pou li. Non li se Rose. M espere ke kòp sa ap nan lavi m pou yon bon ti tan. E m ap toujou gade kòp la, m ap toujou sonje se li menm ki te ban m kòp la, m ap toujou ka wè l. Se tout afè ki fè nou vle pale de memwa. Wi, memories, kreye memwa. Wikenn sa m te gen chans pou m te pase l avèk de moun ki vrèman chè pou mwen. Mwen te pase l avèk Lala, Lala nan dimanch, but nan samdi m te pase l, m te al pase yon ti moman avèk Marie Cicéron ki se zanmi mwen, ki se sipòtè m depi le kòmansman e la fen. Li toujou ap ankouraje m, li toujou ap pouse mwen avèk videyo m yo. Mwen di l mèsi. Li te wè l te nesesè pou l te envite m al dine avèk li, avèk sè l, avèk nyès li. M pa konn si, m pa kwè m te pran videyo manje yo. But m te manje yon bon pwason avèk diri blan sòs pwa. Nou konnen jan m renmen l. E pa restoran ayisyen non, men se yon restoran Cuban. E yo te fè manje kiben. E pwason an te trè bon jiskaske m te pote rès vin lakay mwen. Ok. So, se sa ki enpòtan nan lavi. Kòman w ka kreye memwa. Paske lavi a vrèman, vrèman kout. Men nou menm nou panse li long. Paske nou wè la, n ap viv chak maten nou respire. Ou pa konnen si jodi a se pa dènye videyo Magda ka voye. Paske lavi m pa depan de mwen, li depan de Bondye. So lè Bondye ba w okazyon pou kapab onore oubyen renmen, pataje lanmou, ou sipoze pataje lanmou avèk tout moun ke w kapab. Ok? So nan samdi nou fin pase tan an, epi nan dimanch nou ale nan Applebee's avèk Lala, avèk ti pitit li, avèk Markel, avèk Salim. So m ka insert kèk ti videyo, m vrèman renmen backyard Marie Cicéron. A chak fwa li envite m sòti, m rantre lakay li a, m di Marie fò m al nan backyard la kanmenm. So m ap montre nou kote m ap enjoy backyard Marie. Men m pa t gen okazyon pou m te pran videyo kote m te ye avèk li lè m te nan restoran. Men n ap wè foto manman, manman m te la tou. Epi n ap wè bebe a. Bebe a te tèlman moutre m lanmou, li gon ti foto ke m renmen anpil, m ka mete l la, m ka mete l la. Li t ap ban m lanmou. So, So nice, so sweet. So, jodi a, m ap bwè ti te sa. Li pa bezwen yon gwo depans, non. Dèfwa, gen moun ki panse se gwo depans pou yo fè, pou yo kreye memwa. Ou ka kreye yon memwa, just envite moun nan, ann al nan pak la, ann al fè yon ti mache ansanm. Ou ka envite moun nan, ann al bwè yon ti ice cream ansanm. Ou ka envite moun nan, ann al bwè yon kafe ansanm. M panse ke Ayisyen, dèfwa nou pa pran avantaj ti bagay sa yo, ti bagay ki p ap koute nou lajan, epi nou ka fè l, jis nou ka di, 5 dola sa, semèn sa, m pral achte yon kafe, mwen menm avè l, malgre tout bagay moute, tout bagay vin chè, m pa konn sa ti zwazo yo gen la. Depi yo tande m ap pale, yo fou nèt. So, yeah, so, ou ka ale nan yon pak, w al mache, pandan w nan pak la, w ap pale a zanmi an, oubyen tou si w se yon moun ki gen membership pou gym ou, ou ka envite moun nan, èske l vle al pase 30 minit nan gym avèk ou, oubyen si se nan library, nou ka al nan library a ansanm. Malgre nan library a, yo mande pou tout moun silans, paske tout moun gen moun k ap li, gen moun k ap etidye, tout bagay sa yo, gen moun k ap fè rechèch, so ou ka pa kapab fè sa. Ok, kreye yon bagay pou kapab gen memwa. Mwen menm, gen de fwa memwa m raple m, gen de memwa m ap, gen de moman m ap sonje kote m te pase avèk grann mwen, gen de fwa, sa se moun ki pa la, gen lòt moun ki te nan lavi m ki pa la ankò, gen de fwa m ap sonje yo atravè de moman nou te pase ansanm. So, ou menm, kreye memwa a pitit ou, a mari w, avèk zanmi w, paske nou tout se yon gwo kominote, ok? Paske nou pa ka sèl, but nou bezwen yon kominote ki gran. Ok, m wè videyo a ap long wi, paske m gentan pale anpil, paske si m te ka pale, m t ap pale toujou. N ap bwè yon ti te tou piti. Paske m pral moutre nou bagay yo pa dèyè. Ok, nou pral moutre nou bagay yo pa dèyè, sa se devan. So, m te pote snack pou m te manje avè nou. Si w pa konn fè snack sa, fè l pou pitit ou, ok? Ban m wè si m te ka. Si w pa t konn fè snack sa, fè l pou pitit ou. Li trè easy, ok? Snack yo easy. Lè yo sot lekòl, ou bezwen timoun nan manje bagay an sante. Ou ka, gen timoun ki pa vle l, ou ka pran seleri, ou koupe l, kawòt. Mwen menm se apo, pòm avèk manba. Lala te al nan, toujou nan kreye memwa. Lala te al avè Makèl, avè nouvo bebe l la, nan yon apple picking, nan yon farm. Ou ka al la yo avèk pitit ou. M pa sonje. Si m jwenn yon ti foto kote yo te nan farm nan, m ap montre nou. M pa konnen. Bon, weekend nan, se te yon weekend ki te vrèman, weekend nan te vrèman nice. Paske tout moun sa yo te montre m kòman yo apresye m. Malgre fèt mwen fin pase, yo te pwomèt mwen pou yo te sòti avèk mwen, pou yo t al manje avèk mwen, e yo te fè sa. M ap di mèsi avèk de moun sa yo ki te pran inisyativ sa pou te sòti avè mwen nan weekend sa pou m al manje avè yo. Ebyen, se la m ap rete, m ap kite rès bagay yo pou nou gade. Ok, ke Bondye beni nou, mwen renmen nou anpil. Bye bye. Okay, everyone. I'm still celebrating my birthday. Of course. I am here at Marie's backyard. Yeah. Look at it. I'm running. Enjoy. Today is your day. Today is my day. But I cannot go down. No, you cannot. You can't. Line? I don't know what they do with. I don't know what they use to use it for. Leave it, leave it, Marie. All right, everyone. So I love this yard. Every summer I come to visit Marie, I have to come in this yard because it's so nice. But Marie pa fè jaden ane sa. Kounye a w mèt stop li, mari. Hello everyone. So today I'm telling you I am so blessed this weekend. On Saturday, my friend took me to a restaurant. And okay, ann pale kreyòl. Jodi a pou ti Tuesday, m ap pale nou de kijan weekend mwen te ye. Men kote m ye la, mwen la, mwen vini la, la mennen mwen. Nou still nan sezon kote n ap selebre, men yo, y ap fè foto. Y ap fè foto, mwen la nan, m ap selebre avèk yo. Yo vin ban m, yo vin mennen m al manje. Jodi a se sa ye. Epi m t ap montre nou kat gwo kana. Ou konn sa yo di de kana yo? Yo di n ap manje kana yo. Yo di Ayisyen ap manje kana. Bann, oh Lord. Ti kana yo byen bèl. Ok. Se sa, se sa. Ok. So many, many, many. Men la, la vrèman nice. Epi se la nou vini. Nou pral manje nan Applebee's. So se konsa y ap vini. Mwen pran kana yo, wi. Mwen pran kana yo. Men lala. Men lala. Men manman m. Men Markel. Hi. Ok, so, e se sa, jodi a, se sa nou fè. Alright.